hello guys, hello, hello, kijan nou ye? So, jodi a la, se bonm. Mezanmi, m sezi, m sezi. So, m ap di tout moun mèsi dèske nou te abòne sou chanèl la, so, pataje link lan, so, m di nou mèsi anpil. Nan mwa ki sot pase a la, se bonm, bonm, bonm. Epi tou, gade, pakèt bonm tou. So, jodi a la m vin ak yon bonm ki pi modèn. Jodi a e pa ti videyo trik m vin pot ba nou, fè kè nou kontan. Men m vin ak yon lòt bagay ki pral met lajwa nan kè nou. So, m vin ak yon nouvo atis nou anba, yon nouvo zanmi nan kay la. So, nou potko janm konn wè figi sa. Ebyen, misye se yon atis ki vin pote yon mizik ki vrèman, yo, m tande mizik la, m vrèman epate. So, m tou di misye, yo, m pa ka pa antre nan TDF, m pa ka pa mete w sou chanèl mwen. So, misye gentan parèt, misye la. M pral ba nou fè kèk ti konesans avèk atis la. Aprè sa, m ap ba nou tande ti pati nan mizik la, nou konnen dimanch mizik la ap sòti. So, pow! Abòne, pataje, byen ankadre atis la. So, m ba atis la pale, epi jere toujou. Hello, m ap pwofite salye tout moun k ap gade videyo sa, espesyalman zanmi m yo. Jodi a se yon plezi pou mwen menm pou m kapab ansanm avèk nou. Mwen gen 17 an, m ap chante depi a laj de 5 an apeprè. Donk, m renmen mizik anpil. M pasyone de mizik. Alò, se pou mwen yon plezi jodi a pou m kapab ansanm avèk nou. E m ap mande nou pou nou kapab ankouraje timoun ki anvi avanse nan lavi sa. Donk, m ap fè plas avèk zanmi m pou l kapab vin pale ansanm avèk nou. Hello guys, so nou fèk sot tande atis la ki sot frape, so nou konnen tout moun k ap rive nan lavi, so bagay yo toujou di pou li. Men m ta swete nou bay atis la plis ankadreman pou nou wè atis la moute, epi tout bagay. So, bon m ba nou tande bonm nan, so atis la sot fèk lage, bon m ba nou tande. Premye dimanch mizik la ap sòti, bon m ba nou tande ti pati ladan l, premye bagay. Nou kòmanse, lè m t ap tande atis la, wè, bon m ba nou ale. Ok guys, ok, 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 so nou konnen dimanch mizik la ap sòti, m pa ka ba nou fin tande mizik la konsa, men konnen nou ka ap tann mizik la sòti bro. Mizik la vrèman fre, mizik la vrèman bèl, se pa sèl mizik sa atis la pote pou nou, atis la gen mizik pou l pote pou nou. So, wè lè w tande mizik la, franchman, gen de bagay w ap k ap fè w reflechi, atis la e bon li lage. M konn si atis la ap di dènye pawòl anvan l ale, men m ap pase nou, atis la pral pale aprè. Avan m ale, m ap salye tout moun ankò ki t ap gade videyo sa. E m ap salye manman m avèk rès fanmi m. Donk se pou mwen yon plezi pou m te kapab ansanm avèk nou. E a la pwochèn. Mèsi. Ok, so abòne epi pataje, dimanch m ap tann nou tout bip bip. So, yon sèl abòne m bezwen, fè view ogmante, pataje sou gwoup WhatsApp, tout gwoup nou gen nèt. E mete sou stati nou, fè atis la avanse, ba, e nou menm ki sponsor atis la, e nou menm k ap bat pou n jere atis la, pou n fè atis la anlè. So, atis la renmen nou anpil, epi m renmen nou anpil. Staff Production.